Gwo malè pandye sou tout Ayisyen k ap viv Ayiti kòm nan dyaspora, k ap achte tè, konstwi kay, fè biznis, achte machin, achte bèt, bay fanmi, zanmi jere pou yo. Misye pral kraze peyi a. Pral esplike w. Èske w te konnen anpil fwa sansiblite yon moun konn koute w trè chè e menm koute w lanmò? Pafwa menm pitit ou konn pa epanye. Ou te konn sa? Ou konnen gen anpil dyaspora k al Ayiti k pa retounen? Èske w te konnen gen anpil dyaspora k mouri mò pwazonnen pou pwòp byen yo Ayiti? Ou te konn sa? Gen anpil yo fè bliye kay yo. Gen anpil moun pou pwòp enterè yo, yo dejwe yo. Ou te konn sa? M ka esplike w. Èske w te konnen gen anpil moun k al andeyò, ki sot Pòtoprens k al andeyò, ki pa retounen? Ou te konn sa? Èske w te konnen gen anpil moun ki andeyò, ki bay moun regle enterè yo pou yo, jere enterè yo pou yo, a pwòp enterè w la yo dejwe w? Ou te konn sa? Ou poko konn Ayisyen. Ou poko konn Ayisyen. Sansiblite w konn fè w ede moun nan, ou debare l nan pwoblèm li, ou prete l kòb la, ou vann li machandiz la kredi, epi pou tèt rezon sa senpleman l dejwe w pou l pa remèt ou kòb la, ni peye w. Ou te konn sa? A, ou pa Ayisyen. Si m ap pale konsa w pa konprann, ou pa Ayisyen. Ou pa Ayisyen. Oh, ya cheri! W ap fè bon travay wi, pawòl yo rive sou mwen wi. Mèsi, mèsi. Se konsa wi, yo kenbe la wi. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Pa bliye abòne avèk paj Maestro Lòne a tou. Share videyo yo pou mwen. M abòne avè w, tout sa w lage yo m gentan jwenn yo sou telefòn mwen. Ok, mèsi anpil. Men sou TikTok m wè w wi, m abòne avè w wi. Dakò, mèsi. Kenbe la, kenbe la. Ok. Ban m ba w yon konsèy. Pa janm bay fanmi, zanmi jere okenn byen pou ou. Se pati w pral pati, pa vre? Kay la w genyen, pa vre? Ok. Fèmen l. Kloure l. Ou pral fè dezan, twazan, katran deyò, pa vre? Fèmen pòt la. Kloure l. Si w gen posiblite, fè yon ti chanm kay sou kote a. Epi chache yon moun mete nan chanm kay la, epi peye l chak mwa pou l okipe lakou a, bale lakou a pou ou chak tan. Fanmi an rele w, frè w, sè w rele w, pa vre, kouzen, matant rele w, yo di w yo gen pwoblèm, yo gen pwoblèm pou yo rete. Si w gen posiblite, voye kòb pou yo, fèmen yon chanm kay pou yo. E responsab peye l chak mwa. Men pòt kay ou a, fèmen l. E gran timoun m ye, m pral pale avè w. Èske w panse kay sa a, lè w ap gen bezwen l lan, w ap ka met fanmi, zanmi, kouzen, matant lan deyò? W ap ka met frè w la deyò? Kote l pral rete? An! Li gentan gen twazan, katran nan kay la. Pou ou menm, ou konnen l gen espwa lòt kay ankò? E pa nan kay li l ye? Ou ka mete l deyò? An bon. Mèsi. Ou pa panse kay sa a ka koz lanmò w? Kay sa a ka koz ou pwazonnen? Ou pa panse ou ka bliye? Ou pa konnen kay sa a ka lakoz ou pa janm ka vwayaje retounen Ayiti? Ou pa t konn sa? A. Gen moun ki adrese w, mande w prete. An verite, fè yo kado, pa prete yo. Byen ke m konnen gen anpil moun ki onèt. Sa depan de moun ki kontakte w la, moun ki tcheke w la. Repons sa a se nan men w li ye. M pa di pa prete non, men sa depan de moun nan. Dyaspora, m ap ba w yon konsèy. Gen yon seri de moun, pa voye kòb dirèk ba yo sou non yo. Voye kòb la ba yon moun, epi di moun nan bay entèl pou ou. Lajan sa a ka dejwe w. Ou pa t konn sa? Misye pral kraze peyi a. Gen yon seri de moun, ou pa voye lajan ba yo sou non yo. Bay yon moun kòb la ba yo. Kòb sa ka koute w vi w. Conseil à la nation.